Yo, patizan! Lè k ap pale a. M pale w. Ayisyen w ye? Ou pale kreyòl, man, m pale w. M pale w, vin pale w, vin pale w, vin pale w. W a rize pè, monchè. Alo, man. Mwen ta vanse, monchè, Ayisyen w ye, pa mwen ye. E pa Ayisyen w ye? Ok. M ta bay enfòmasyon trè enpòtan. Patnè m ki te an difikilte. Ou pa bezwen pè, monchè, met w alèz, monchè. On patnè m ki te an difikilte, ki te bezwen pyès, m te refere l avèk on sèvis. Tankou ki pyès? Pyès, green card, bay, pyès idantite. Monchè, m gen tou pran 2 mwa m ap veye on zanmi, on patnè la. M bay misye fil ti pyès mwen, ni pou mwen, ni pou madanm mwen. M pa janm wè misye nan zòn nan ankò. Manti! Bay se jodi a? Non, non, mezanmi, e pa sa m di non, bòs mwen. Kòb mwen deyò. Non, non, pou di m sa k pou rive m. Non, e pa sa m di, m di w. Kisa w di? Sa k pou rive w paske ou refere w avèk move moun. Ou konn bon? Egzakteman. M ap tande w, dat sa ou pa t janm di m sa? M pa t konnen w, kote m te konnen w, bòs mwen? M ap tande. Avèk Express Solution Multiservice. Kisa l fè? Green card, li fil pèmi de kondwi, pèmi de travay, tps, etc. Pa rapid non monchè, men e sa m ap chèche man? Citizenship. Men yo. Li gen yon referans? Wi, li gen yon referans. Li gen yon referans, wi. Bon m ba w nimewo a pou plis enfo. Fon ti lage m non bòs mwen, fon ti lage m. Ah, pale vit monchè. 508. 508. 930. 930. 95 44. Ou kwè? 61. Ou kwè nimewo a bon? Wi. Ban m sone. Ban m eseye sone l mwen. Si w pa jwenn yon lòt, ban m ba w. Oh, li genlè bon. Oh, misye te gen bon, misye te gen bon bagay M pa t konnen w, bòs mwen, m pa t konnen w, m pa t konnen w, men si m te konnen w, m pa t ap kite w tonbe nan tou sa non, men. Ban m eseye l ankò. Eseye, men m gen yon lòt, m ba w yon lòt nimewo ankò. 617 733 51 59. Oh, pa tou de nimewo sone, enben se yon bon bagay serye. Ah, monchè, men m ret refere w, monchè, bòs mwen, m refere w. M fouti lage. Oh, m pral di madanm mwen sa, m pral di madanm mwen sa. Oh, m jwenn bon. Alo? 911? On nèg ki sot kenbe m nan kòlèt la. Li kreyòl? On nèg ki sot kenbe m nan kòlèt. Pale non. On nèg ki sot kenbe m nan kòlèt la 911. Li te bezwen yon enfòmasyon. Li mande m li trè jantiman. Wi, m refere bay ti pyès li te bezwen fè, m refere l avèk Solisyon Express, Solisyon Miltisèvis. Wi, m ba li l wi. Afè pa m, bon bagay serye, bagay nèt, bagay serye nèt. A m di w l janti, 911, monchè, m di w l janti. Wi, m te rele nou, m te konnen si n bezwen fè tps tou. Wi, m ap refere nou avèk Express Solution Multiservice. Wi. Enben, ok, bye. M t ap kraze l. Ak Express Solution Multiservice, lavi w asire. Si w bezwen asirans de vi, notarye papye, tradiksyon dokiman, fil citizenship, tps, green card, lisans, ak Express Multiservice, kafe w p ap koule ak ma. Express Solution Multiservice louvri pòt li du lundi au vendredi à 9 è am pou 6 è PM, samdi 10 è AM pou 3 è PM. Adrès, 189 Belmont Street, Brockton, Massachusetts, zip code 02301. Telefòn, 508 930 95 44, 774 384 17 15. Express Solutions Multiservice, ou se sèl referans.